Bagay moute tèt nèg, sa moun Ayiti ap fè? Hey! Mesye! Oh! Moun yo mele anba. Mesye oh! Oh! Ti gason m! E kounya la m ap di m pa wè w, sa k regle menm? Monchè, pandan m ap di sa m te byen bezwen w wi, kòman lakay ye? Monchè, ou konnen, winter a pral antre la. Ou konn ti seksi m te genyen an. M oblije mete l atè paske winter a pral antre la, m bezwen bon hit pou m ka byen cho. Monchè, m bezwen yon bon kamaz. Yon kamaz ki won tankou yon balon, ki ka ban m ti bagay mwen, pou mete m cho. Se sa w bezwen m ap regle w. W ap regle m? Ou pa menm 2 minit men m ap jere w. Pa menm 2 minit? M pral jere w. Ou te gentan genyen? Ret tann mwen la m ap jere w. Oh, pa gen pwoblèm. M ap jere w. Bagay seksi sa fò m fin avè l paske m pa ka gon fanm men fredi snow ap tonbe l pa ka bay m ka chofe. Ya! Ya! Oh, gentan tounen? Men moun nan ou te mande m nan, men moun nan wi. Gade l pou wè non. Gade l pou wè. Vire pou wè avè w non. Wow! Gad gwosè yon kamaz! Gad gwosè yon konatra! Wi non, e bon pè. Oh! Se rache wi. Monchè, bon nèg ou ye monchè. Bon nèg. Mèsi anpil wi. Anbrase, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil.